Hello guys, welcome to my channel, Skelson François. Ou menm ki abòne deja, mèsi. E ou menm tou ki pral abòne deja, mèsi davans. Wi, jodi an mwen pral pale nou de bakòp. E bakòp, tout moun konnen, e se power bank. Men Ayisyen di bakòp. Se pa pwoblèm. Nou pa pral antre nan detay sa jodi an pou n pa rann videyo sa twò long. Nòmalman, sa se de bakòp ki nan men m. Nou ka wè byen, sa se yon bakòp 10 000 milyanpè. E sa li menm se yon bakòp 15 000 milyanpè. Lè moun nan ap achte bakòp lan, se kapasite a avan tou ki enterese l. Sa a li menm ki se yon bakòp 10 000 milyanpè, si yon moun poze w kesyon, konbyen anpè l ye, fòk ou ka di se, fòk ou ka konvèti milyanpè an anpè. E de menm jan, si moun nan mande w li an miliyanpè, fòk ou ka konvèti miliyanpè an anpè. Ok? Nòmalman, chak 1000 miliyanpè egal ak 1 anpè. Se sa k fè, si yo poze w kesyon, konbyen, ki kapasite bakòp sa, w ap di tou senpleman 10 anpè, 15 anpè, 15 000 miliyanpè, 10 000 miliyanpè. Brèf, nou p ap rete sou sa twòp. Anpil dè fwa nou achte bakòp lan, nou di li pa bon. Men se pa bon bakòp lan pa bon. Se pito nou menm ki mal itilize l. E kòm nou konnen deja, Ayiti se yon peyi opòtinis, tout moun ap fè yon fason pou yo sòti tèt yo. Se nòmal moun nan gen dwa ap vann bakòp lan, li pa ka bay twòp enfòmasyon de li. Sa ki pa yon kritik. Wi, moun nan ta dwe konnen sa l ap vann nan. Li ta dwe ka bay esplikasyon de sa ke l ap vann nan. Ok? Men ou pa konn depi kilè moun nan antre nan biznis sa. Brèf. E 10 bagay ki enpòtan de bakòp nou, se sou sa nou pral baze nou jodi an. Premye bagay ki ekstrèmman enpòtan lè w achte yon bakòp. M ka di 98 pou 100 bakòp vini avèk chaj. Se sèlman 2 pou 100 ou ka jwenn ki san chaj. E pafwa, lè w wè yo pa gen chaj, se pa voye yo pa voye yo ak chaj. Se pito sa k te ladan li gen dwa deregle, li desann a 0 tou sa. Menm jan tou, ou jwenn bakòp lan, pa egzanp, a 80 pou 100 oubyen menm a 100 pou 100. Menm lè w jwenn bakòp lan a 100 pou 100, ou dwe mete bakòp sa chaje omwen 4 è de tan. Omwen. Sa se lè l avèk 100 pou 100. Men nòmalman, pou chaje bakòp lan premye fwa, li dwe full. Si w asire w ke ou mete l nan chaj, ou wè l pa ka, li poko pran 4 è, pa itilize l. Se nòmal, si w pa kite l pran kantite tan l ta dwe pran an, lè konsa, bakòp sa p ap kenbe chaj. Lè sa, se pa bakòp lan ki pa bon zanmi m. Se pito ou menm ki mal itilize l oubyen moun nan pa t esplike w sa, enpòtans sa genyen. Gade byen, w ap wè tou de bakòp sa yo, yo gen 2 pò USB. 2 pò USB. Ok? Oubyen 2 periferik sòti. Ok? Nòmalman, ou pa ka mete 2 telefòn chaje sou bakòp sa. Menm lè l bon pa fè l. Gen bakòp ki ka fè l, men se pa bakòp sa. Poukisa? Lè bakòp lan bon, ou itilize l konsa pandan yon mwa, 2 mwa, li pa kraze. Men, mèt kwè m, ofiyamezi, bakòp sa pral kraze. Avèk letan. Sa se dezyèm bagay pou jere lè w gen bakòp nan men w. Nou pral pati pou twazyèm bagay la. Pa pran plezi mezanmi mete bakòp nou nan chaj pandan li gen chaj. Bakòp sa, pa egzanp, li a 100 pou 100 ou 80 pou 100. M pa oblije mete l nan chaj ankò. Ok? M pa oblije mete l nan chaj. Fòk m tann li dischaj. Se nòmal si m pral an vwayaj, bakòp sa vin pa gen chaj, mwen m ba 80 pou 100 ka pa sifi pou mwen, mwen fè l, mwen pran yon risk m fè l, li p ap kraze. Men se lè w pratike l lan li pa bon. Tout bagay rechajab dwe, chaj lan dwe epuize dabò avan ke w mete l nan chaj. Si se pa, si se sa w fè, w ap wè sou 6 mwa w ap gentan, 3, 4 mwa w ap gentan achte yon lòt bakòp. Se pa bakòp lan ki pa bon lè sa. M swete nou pran nòt. Nou pral pati pou katriyèm bagay. Evite bakòp yo tonbe. Sa, li ka tonbe. Men se pa tout bakòp ki ka tonbe. Gen bakòp ki ekstrèmman sansib lè l tonbe. Paske bakòp yo, yo gen ak kisa yo fèt batri bakòp lan. Sa pral, m pa pral antre nan detay sa, li pral pran, rann videyo a twò long. Sa vle di chak bakòp gen yon bagay ki fè batri a. batri sou backup lan. Men kounye a la, gen ki pi frajil ke lòt, men backup, okenn backup pa ta dwe ap plede tonbe. Paske depi l ap tonbe, l ap deregle, l ap gen anpil lòt pwoblèm. Mòd grafik bagay, tout sa. Nou pral pati pou yon lòt backup lan, ou pa dwe ap itilize l pandan li konekte. Ok? Ou pa dwe ap itilize backup lan pandan l konekte. Sa vle di, backup lan nan chaj, epi ou menm menm ou pran lòt pò USB an. Ou konprann? Gen moun ki pran plezi. Sa pa fèt souvan non. Pandan backup la nan chaj, piske l wè l gen yon pò USB, l gen yon lòt bagay li ka chaje, li tou mete de lòt bagay sou li. Li p ap fè sans. W ap kraze backup la san w pa rann kont. Youn nan lòt bagay ki enpòtan, m te ka di ankò, evite. Mwen anvi ton pèdi nan nonb chif yo, men se pa grav. Evite bay boustè sou backup lan. Mwen konn fè l tou. M te gen yon telefòn, pou m sensè avè w, e bòt li pa t twò oke, sèl fason pou m te konn chaje se te boustè. Men m te gen yon backup. Souvan m gen de backup. M te gen youn nan backup yo m te oblije sakrifye. E m te pran anpil mezi de prekosyon. Paske backup sa te ka mete dife nan kay lan. Yon senp koneksyon mal fèt ka mete dife nan kay lan. E youn nan lòt bagay ankò, souvan nou fè, mwen menm mwen konn fè l. Pandan backup lan konekte, telefòn nan, ou konekte telefòn nan sou backup lan, epi ou pran telefòn nan avèk backup lan, ou foure, wè, ou kole yo ansanm, ou foure yo nan yon sèl pòch. Non, li pa bon. Li pi preferab pou w pa fè sa ditou pandan backup lan konekte, ou konekte telefòn nan nan backup lan, epi pou w pran telefòn sa ou met nan pòch ou avèk backup. Li preferab pou w pa ta fè l ditou. Men an ka ou ta vle fè l, asire ke si w mete youn nan pòch devan, pòch devan goch, w ap mete telefòn nan nan pòch dèyè dwat, ensi de swit. Pou w evite risk. E lè w ap dòmi, backup sa pa dwe rete bò tèt ou, li pa dwe rete pre ou menm. Li pa dwe rete pre ou menm. Nou pran plezi, n ap mete danje nan vi nou san nou pa rann kont. Pafwa gen anpil moun ki pa konnen. Youn nan lòt bagay, mwen pral di nou ki sansib. M konseye w pa janm fè l. Pa janm ranje bakòp. M ap repete. Pa ranje bakòp. Sipò sa pa bon. M pa konseye w al bay yon bòs desoude l sou yon lòt. Pase yon senp ti tonbe bakòp sa fè. Li ka mete dife. Li vin yon danje pou ou. E sitou si timoun nan ap bagay. Mwen te manke bliye pati sa pou m di w evite timoun nan manyen bakòp sou nenpòt kritè. Sou oken pretèks bakòp pa dwe rive nan men yon timoun. Se sa k fè, pa egzanp, si w ap achte yon bakòp, make sure ke w mande, si w ta renmen konnen, make sure ke w mande moun nan konbyen pò l gen pou l chaje. Pa egzanp, sa gon sèl. Kontrèman avèk sa, w ap wè l gen de. W ap wè l gen pati Android lan e li gen pwent tip C a tou, chajè tip C a, sa vle di chajè ki pi laj la. Oubyen ansyen V3 Motorola bagay sa. Ok guys, m swete nou pratike bagay sa yo. E dènye bagay, si bakòp sa tonbe nan dlo, li pa waterproof. M ta konseye w fè omwen 24 èdtan pa mete l nan chaj. Depi li pa waterproof. E pa kouri mete l nan solèy la dirèk. Pa mete l kote li gen gwo solèy. Mete l yon kote pou l pandye. Yon kote pou l pandye, pou gwo lè pase sou li. Solèy, ti solèy tou piti ka bay sou li. Pase li pral kòmanse boule sik li yo. Men nan ka sa, m mèt tou met nan tèt ou. Depi bakòp sa tonbe nan dlo, li pa waterproof. Menm lè w wè l ap ba w chaj, li ka kraze telefòn nan men w lan. Nan ka sa, ou pral bezwen chanje bakòp sa touswit. E guys, m pat swete videyo a tap long konsa, men m te vle di nou men kijan nou dwe itilize yon bakòp, men sa nou pa dwe fè, e men sa nou dwe fè, e men ki risk nou pa dwe pran tou. Gen bagay tou mwen di se pa vrèman yon pwoblèm li a 100% non, se paske li pral mande plis vijilans pou jere l. Pa egzanp, jan m sot di an si bakòp lan tonbe, ou pa dwe ranje l lan, wi, w ap ranje bakòp lan li fonksyone, Men pwoblèm ki genyen, li pral mande fòk ou pa ta janm kite bakòp sa tonbe ditou, oubyen fòk ou, kote ou mete l nan chaj lan, fòk kouran pa ta monte desann ditou. Bon, nan ka sa, ou oblije evite sa nèt, ou di bon bakòp sa tonbe, bon m pap itilize l menm ankò, bon, ban m achte yon lòt, oubyen bon fè yon lòt bagay. Ok? M swete nou mete sa nan tèt nou. Gen bagay mwen di, se jis m vle nou pran plis prekosyon. E pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. N a wè yon lòt fwa. Mèsi.